gwo fèt ki genyen. Se kòmsi Trump ki eli prezidan an, se yon prezidan ke yo te swete pou te genyen nan peyi pa yo, epi Trump eli. Se kòmsi Trump se prezidan Ayiti li ye pou jan kè yo kontan an. Kè yo kontan. Tout stati yo, èske w konprann? Se gwo fèt ki genyen. Depi yon moun pale ansanm avè w la, kòmsi se sa sèlman l pale avè w. Ok? Enben, moun ki isit la la tou menm l ap fè kalkil li. L ap fè kalkil li. Sa k gen fanmi Kanada pral Kanada. Ok? Sa k gen fanmi Kanada pral Kanada. Sa k gen rezidans Meksik, Brezil, Chili, y ap retounen la. Depi yo ta wè tout bon nan won, y ap gen pou fè depòtasyon vre. Y ap retounen la. E lè yo rive la, y ap viv. Ou menm w ap toujou ret kote w ye a ou menm. Sispann gen gwo kè pou moun. Ok? Moun nan te konn ap ede w. Sispann gen gwo kè pou li. Alò, fò m di nou sa tou, gen yon pakèt ladan yo gen de seri de relasyon kraze, moun nan vini la, epi menm kote l vini an, li gentan di w, distans la twò lwen.